Yo brake zam sou nou. 5 nèg desann a zam. Yo pran m. Yo fouke m anndan machin nan. Yo mete kagou nan tèt mwen. Lè yo met kagou nan tèt mwen, epi yo pran lòt mesye a k t ansanm avè m nan, yo antre anndan machin yo a tou. Ebyen, dyaspora a yo menm, yo deside yo p ap antre nan peyi a. Men rezon an. Premyè rezon se dosye kidnapin k ap fè aktyalite nan peyi sa a. Kote nan mwens ke 2 semèn, ou tande y ap kidnape 3 a 4 moun. Antouka se vrèman grav, Ayiti pa t konsa. So, ebyen, dyaspora yo menm yo di yo p ap rantre nan peyi a, paske peyi sa a li menm, li pa gen sekirite, e pa gen moun k ap dirije peyi a lage pou kò l. Ann gade sa. Sa se prezidan nou an k ap byen pase ansanm avèk Choubou pandan bandi, pandan kidnapin ap vale tèren nan peyi a. Ebyen prezidan li menm l ap enjoy mizik e Choubou a. So, bandi li menm li kontinye ap opere, kontinye ap fè moun abi nan peyi a, kidnape ti malere ki pa ka manje, ki pa menm abitye manyen lajan. Sa di bandi agoch, bandi adwat. Antouka, peyi nou vrèman, bagay yo vrèman dwòl. Paske la, nou pa gen peyi, nou p ap fè peyi. Paske bagay yo pa ka kontinye konsa. Ebyen, tout dyaspora yo menm, yo deside swa y al lòt kote oubyen yo rete kote yo ye a. Paske yo menm yo di yo p ap tounen nan peyi sa a, paske peyi a gen twòp ensekirite ladan. Yo di fè vit non, e ou m ap tann. Epi m rele zanmi m nan, m di zanmi m nan kot Anounoun? Di Anounoun yo kidnape m. Annik di sa se yo rape telefòn nan nan men m. Antouka, se vrèman.